September 2nd, Venus International Productions present at Eisenhower Park, Long Island, Madan Gougou's Haitian Labor Day Festival. Performing live, Klass, Woody Wood Boy, Vibe, Kai, Harmonik, Nu Look, Chihuahua, DJ Staggs, Enposib, Red, Kabel, Zenglen, Kreyòl La, Sweet Micky, Djakout Number One pral vin transfòme Eisenhower Park, Long Island, an yon veritab kapital konpa jou 2 septanm sa a. Ap gen yon pri 10 000 dola pou meyè pèfòmans lan. Festival la ap demare a 3 zè tapan. Rele Miami, Boston, Chicago, Lafrans, Kanada, toupatou, di yo dimanch 2 septanm nan Eisenhower Park, Long Island, se la chalè Madan Gougou's Haitian Labor Day Festival la pral degaje. Admisyon 40 dola, timoun gratis avan 4 è. Patwone pa Biwo Avoka Harmon Lender and Rogowski, Bonitos Communication, Avoka William Schwitzer, Ministè Touris peyi Dayiti. Infoline 718 257 57 44 pou vandè 516 543 26 32 osnon al sou haitianlabordayfestival.com. Mwen se Gazzman Couleur, Konpa Magazine se li l ye. Patchouko, di yo sa, debit 4 pa kredi 4. Si yo vle konprann, ya konprann. Men diferans lan. Ayy! Zigizag Zagalo, n ap mande w ki pwen fò avèk ki feblès tout djaz ke nou lage sou lis sa a ba ou. So nou ba w diferan djaz, kounye a ou pral di nou daprè ou menm ki pwen fò yo avèk ki feblès, pi gwo feblès yo alò. Humm gade yon kesyon. Bon ki pwen fò a pwen fèb djaz sa yo notamman Nu Look, Klass, Harmonik, T-Vice, Kai, Vayb, Kreyòl La, Disip, Djakout, Gabèl, Kado etc. San n pa mete Tropicana e Septentrional. Gen lòt ankò ke nou pa mete. Antouka, ann kòmanse dabò pou Nu Look. Nu Look gon fòs, Nu Look se konpozisyon Arly yo, playing gwoup la, E Arly an swa se yon avantaj li ye pou Nu Look, kapasite misye genyen, potansyèl li genyen pou l chante, pou l jwenn piblik la. Sa l ekri yo, yo la, moun ki an koup viv yo toulèjou, moun ki, piske lanmou se de bagay ke nou viv toulèjou, donk sa yo se avantaj Arly Larivière e avèk Nu Look. Feblès Nu Look, Nu Look gen pwoblèm de stabilite o nivo sèten mizisyen, notamman gitaris ke aktyèlman ke gwoup la ap konfwonte. Nu Look gen bezwen tou, si w vle, bon, natirèlman, Arly en pe ap fè anpil efò o nivo de festival, piske festival la pa sèlman de men anlè, men ou konnen Arly li menm li pran angajman pou l chante alafwa wo, sa rele hard tempo, Ayisyen rele hard tempo, mizik ki pa tandans love yo, e bon, se pa o nivo de tèks, ritmik lan en pe bokou pli wo, donk mwen panse Arly gon ti feblès tou piti, se ke petèt m kwè l ap travay pou l korije l. Sa se feblès Nu Look apa de stabilite o nivo de gitaris de tanzantan t ap chanje. Klass trè òganize, playing nan kòrèk. Mwen panse ke Klass gon ti feblès o nivo de festival yo. Bon, m pale de kalite yo dabò, m pale de kalite djaz la trè òganize, playing nan bon, nèg yo fè yon 2 albòm ki deja gen anpil kalite, men yo bezwen anpil lòt albòm pou yo gen yon rich repètwa, piske nan kalib gran djaz yo, Klass pami yo, so yo bezwen plis mizik love, yo bezwen kwa dotr? Pipo bezwen bokou plis enpozan, paske Pipo an swa, ke grenn kote negatif misye genyen, misye pa janm fonksyone as a big superstar. Kankou misye tèlman enb, men ki fè feblès li. Epi òkès la gen anpil feblès o nivo de festival yo. Jiska prezan, jan Djakout ka pase, T-Vice ka fè yon kou, lòt gwoup yo ka fè yon kou, men ou toujou twouve Klass, sinon ke yo te fè bèl vizaj nan festival la ki te fèt Ayiti, Ayiti Music Festival, men Apre sa, ou santi Klass toujou gen ti feblès o nivo dè festival. Harmonik, Harmonik, mesye yo gen anpil avantaj o nivo dè tèks, damou, nèg yo fè anpil hit. Men ankò, feblès yo se sitou nan festival yo, yo pa janm trè cho, e nan bal yo, yo pa janm trè cho, sinon yo trè dansan. Men, mwen panse yon òkès, selon mwen menm, sipoze gen 2 fasèt yo. Alafwa ou ka fè moun danse, men ou ka elektrize yon sal. T-Vice, T-Vice, T-Vice aktyèlman, li te gen ti pwoblèm de stabilite de mizisyen, men T-Vice est égal à Reynaldo, Roberto, epi La Madre ki se Jesse Alcal. Feblès, avantaj T-Vice genyen, aprè 26 an, li gade yon stabilite, li toujou retwouve l nan pami 6 djaz t ap mache yo. So, ou pa ka fè anyen ki pa gen T-Vice tou, menm si, quoi d'autre, playing T-Vice toujou bon, festival li konn bay de kou, men feblès T-Vice de nos jours, kèlke tan, se o nivo de pwodiksyon, mwen panse ke fòk Reynaldo e Roberto pran ti rekil pou ke yo fè des associations, e bon, puisque se yon bagay ki nòmal de nos jours, e ke lòt moun konpoze pou ou e ke ou vann, epi m panse ke menm si Roberto pran angajman chante devan djaz la ki bay yon avantaj a 70 pousan, men a la fen dè fen, si yo vle fè 10 ans ankò sur le marché, il faudrait que yo gon lòt moun a kote de Roberto. Kay, nouvo gwoup Kay, Richard bezwen, se vrè ke Richard trè teknik, trè entèlijan, Richard Cavé, Richard, avantaj yo genyen, Kay genyen playing nan bon de nos jours, e yo gen anpil bèl mizik malgre se yon sèl album, e yo gade yon sètèn stabilite. Now, feblès yo, yo bezwen yon lòt pwodiksyon. Bon, m pa rele sa feblès, puisque c'est un nouveau groupe, e yo pral bezwen beaucoup plus imposant dans les festivals, e mwen panse Richard pral oblije chante yon lòt fason, e alò, mizik a tempo yo pral oblije mete beaucoup plus prezans. Alò, bon m ale sou Richard pèsonèlman, e Richard bezwen beaucoup plus de prezans. Se vrè ke li anime anpil. Lè m pale de prezans, Richard poko detache l de kibòd la, nan jan l kanpe devan djaz la. Richard bezwen, se vrè ke l ap fè de koregrafi. Ou santi gon travay t ap fèt, men gen ti feblès a se nivo. Vibe, Vibe, tou nouvo, tou bo, e Vibe gon trè bèl album. Vibe gon bon playing, men sinon ke Vibe ap chache konfime kòm feblès li, grand enfliyans li. E pou lenstan, se sa mwen ka temwanye de Vibe. Kreyòl la son atou sur e o nivo de pèfòmans, festival, sware, Ti Joe son bon aktè, Ti Joe anime trè byen, li fawouche moun, tout sa se eleman de kalite pou òkès kreyòl la. Men mwen panse ke kreyòl la bezwen tou pwodiksyon e pou entansif. Kreyòl la pa gen gwo feblès, sinon ke detache l de petèt de T-Vice, de Vibe, de Kay, pou ke li bay tèt li pami les grands. Paske la, y ap fè yon bèl toune, men sinon m pa wè vrèman gran choz ke m ka etabli kòm feblès. Playing nan bon, m pa kwè ke, men gen feblès kanmenm, gen feblès a se nivo, men m ap eseye chèche l, petèt Ti Joe bezwen konfime tèt li chak jou kòm yon ekselan chantè. Se vrè ke li fè de mizik ki rete nan akò pa li, men aprè mizik mwen pou kò mwen pou kò m, ou santi ke gon pwogrè t ap fèt o nivo kote vokal, sinon se sa m ka mansyone kòm eleman de feblès pou ke Ti Joe chak jou amelyore kote nòt yo e bon se sa m ka di. Brèf, Disip, Disip bezwen. Aprè dènye albòm nan, m panse Disip te gen trè bon albòm, trè trè bon albòm. Trè bon albòm, men Disip gon yon travay, sinon, Disip pami djaz, si w vle, ou pa ka pa site non nan makèt la. Pou Disip, Disip, ann ale dabò pou avantaj, fòs Disip, li posede yon chantè ki rele Gazzman, ki vle di anpil nan HMI la. C'est un grand nom, men osi yon gran chantè pami nan lis gran chantè, m si e sèten Gazzman petèt ka katriyèm, twazyèm, je ne sais pas, m p ap bay pozisyon. Sinon ke nèg yo gen pwodiksyon, yo fè, à mon avis, 3 albòm, sinon 3 ou 2, 3 albòm. Nan dènye a, se te yon albòm Agréable ki ale jwenn lajenès, un peu ki te fè feblès li. Men, ann ale, sa se fòs, avantaj Disip, playing nan bon tou. Feblès Disip, san m pa gen pwoblèm avèk Patrick Fabre, m panse ke Disip gen yon pwoblèm management, epi gen yon pwoksimite plis pou Disip pran auprès de la jeunesse. Donk m panse ke fòk booking Disip fèt mye, korije, revu. Ase souvan, a chak moman m pwononse m de Disip, yo toujou voye pwoblèm nan ban mwen back. Men mwen panse ke o nivo de management, booking, faudrait que yo Disip revize kaye l, se petèt sa kòm feblès. Djakout se, Djakout gon pakèt avantaj, pami 6 djaz t ap mache yo, Djakout toujou ladan yo. Djakout se yon avantaj nan kanaval, Djakout se yon avantaj nan de sware chòk, notamman Djakout Klass, Djakout New Look, Djakout T-Vice, Djakout Tropic, Djakout Vibe, Djakout Kay, se toujou de trè bon meni. Djakout gen kalite nan pèfòmans, Djakout gen yon sètèn stabilite avèk 6 manm yo. Djakout bon o nivo de tèks, men Djakout tou bezwen bokou pli prè lajenès. Djakout bezwen kenbe pwodiksyon an an wotasyon. Epi feblès, gon ti stabilite nan siksè yo. E mwen panse ke fòk mesye yo bokou pli prezan o nivo dè rezo sosyo. E ankò, bon, se vrè ke anpil travay ap fèt, men te gon ti negativite otrefwa o nivo de booking nan, o nivo de Pòtoprens, ki toutomwen ap korije. Sa se pou Djakout. Gabèl. Gabèl bezwen ankò, bezwen stabilite, bezwen, alò, ban m dabò avantaj Gabèl. Gabèl gen de trè bon mizisyen, Gabèl gen de trè bòn mizik, tèks de kalite, playing aseptab, men mwen panse fòk gen de koreksyon ki fèt o nivo ban devan djaz la. Lè m di ban devan djaz la, Katalòg se moun ki anime a, Flavor al jwenn medam yo. E, bon, now yo di m apaman, alò, apaman yo di m Ti Pachou kapab vwayaje, donk ki pral bay yon sètèn ki pral bay yon sètèn stabilite, se sa m ta pral pran kòm eleman negatif. Sinon ke, kòm eleman negatif, Gabèl bezwen yon lòt bèl albòm, paske dènye albòm sa pa byen vann, pa byen konsome, sinon ke li petèt deja pase pa loubli. Se vre ke gen de mizik pa ka fè piti ki te bon, lòt la ki gen bèl videyo a. Men, an gwo, pa rapò avèk lòt mesye yo tou, si w vle, m pran l kòm yon eleman negatif, t ap emèje nan lòt bagay, notamman Flav ki nan sinema, pa pote avantaj, okontrè l pote dezavantaj, li bay Flav trè popilè, men li pa pote avantaj o nivo de Gabèl. An swa, a korije, fodrè ke Gabèl gon lòt albòm ki al jwenn bokou plis lajenès e bay yon sètèn stabilite e o nivo de booking tou, fòk Gabèl korije kaye l an se sans. Kado, Kado tou nouvo, Kado se yon trè bèl albòm, men Kado bezwen yon travay de management. Kado bezwen plis de bèl maryaj, ann di, ban m pran eleman pozitif yo. Trè bèl albòm, Ti Linèt, e mwen panse se yon dezyèm Arly Larivière, si Letènèl ba l chans dans le futur. E Ti Linèt bezwen bokou plis prezans sur nan ban devan an. E aprè sa, kwa dot? Nèg yo bezwen yon booking ki bokou pli stab. Donk, se sa m gen kòm temwanyaj de diferan fòmasyon mizikal sa yo ke Konpa Magazine te mete. Donk, se opinyon Zayalo, m espere ke pèsòn. Se yon opinyon, e opinyon m nan pa yon levanjil, men ou ka tire sa ki pozitif ladan l tou kòm ou ka wè sa ki negatif. Mèsi Patrick, e bye bye, à la prochaine. AM TV.